Kòm nou konnen semèn sa la, Konsèy prezidansyèl la ta dwe enstale o Palè Nasyonal. Men medam e mesye, gen anpil konplikasyon ki rann bagay sa enposib, nou pwal eksplike w. Imajine, ou pase dèzane w ap fè krim, w ap kidnape, w ap fè kadejak, w ap ekstòsyone, w ap touye, ou chase dè moun lakay yo. Ou sitèlman fè krim, non ou li parèt nan lis sanksyon dè kriminèl entènasyonal. Yo mete dèyè ou manda darè, yo mete kòb menm dèyè ou si yo ta jwenn ou. Sa vle di, non sèlman lwa peyi kote ke w ye ap kondane w, men lwa entènasyonal osi, yo kondane w. An en sans, ou se yon moun ki nan prizon, pa gen kote w ka pase. Tou bònman, gen yon moun ki parèt ki di, mwen kapab epanye w de sò sa a. Mwen kapab lave w. Mwen kapab ede w. Men, fò ke w kapab ede m tou. Natirèlman, medam e mesye, moun sa a pral fè tout sa ke l kapab pou l akonpli dezi sa a, se liberasyon. Ebyen, jodi an la, mes frères et sœurs, pandan ke n ap pale la, se nan sitiyasyon sa a ke mesye Viv Ansanm yo, ki konvèti a yon pati politik, se sa k ap pase la a. Y ap batay pou yo kapab siviv, e m konprann sitiyasyon an. Men sa k fè mal, se paske moun ke m te apresye yo enplike nan bagay sal sa a. Men medam e mesye, mwen se yon sèl moun, opinyon m pa anpil. Paske gen anpil moun pami lèzayisyen ki reyalize ke kounye a la a, li mye pou yo fè alyans avèk bandi, paske yo santi politisyen an peyi Dayiti yo sitèlman salòp. Epi yo di, nou pwal pwan chans nou avèk bandi yo. Nan sans sa a, m p ap ka di ke mwen kondane desizyon moun sa yo, men mwen di li p ap reyisi. Men se lavi, chak moun gen dwa yo pou yo fè chwa yo. E jodi an la, mesye Viv Ansanm yo, yo kanpe, yo di, yo p ap lèse Konsèy Prezidansyèl la inogire o Palè Nasyonal. Yo deklare yo deja chwazi lidè yo. Yo di kiyès ke yo vle pou prezidan. Men, Konsèy Prezidansyèl sa a, ke yo rele yon koulèv 7 tèt, p ap janm kapab enstale ann Ayiti. Yo menm di, yo pral chase yo jiskaske yo elimine tout, paske, selon yo menm, yon gouvènman li inaksèptab. Poukisa? M te di w sa deja, medam e mesye. Si w ta gen sou do w des cas de criminalité, kote ke se posib ou pral kondane, nan sans sa ou pral sipòte nenpòt moun ki fè w pwomès ke yo kapab ede w. Sa a, se lwa nati a. Mentnan, medam e mesye, selon sa ki soti, l'installation des membres du Conseil présidentiel, li pral fèt demen jedi a Villa d'accueil, paske Palè Nasyonal, li prèske anba men bandi, e bal k ap tire patou sou Channmas, li enposib pou ta mennen des invités pou al asiste a inogirasyon sa a. Aprè inogirasyon an, selon sa ke yo deklare, diskou a pral fèt pa Régine Abraham, ki se youn nan manm obsèvatè, paske nou konnen gen 7 manm ki fè pati de konsèy la, e gen 2 manm ki obsève, donk yo chwazi youn nan manm obsèvatè yo pou bay diskou inogirasyon an. Jodi an osi nou pral pale de yon entèvyou ki te fèt sou Radyo Majik avèk ansyen depite Jerry Tardieu. Medam e mesye, se vrèman yon entèvansyon eksèpsyonèl ke m ta renmen ke nou tande. Anpil gwo leson n kapab tire nan entèvansyon depite a. Li pale de sa ke m panse vrèman ki kapab avanse avèk yon konsansis pou ede Ayiti soti nan sa ke l ye la a. Kòm mwen toujou di, medam e mesye, Konsèy prezidansyèl la, li pa yon fòmil ki pafè. Pa gen anyen, anyen ki pafè nan fòmil sa a. Fòmil sa a, li se konsansis ke pèp ayisyen, avèk tout moun t ap chèche depi lontan. Kote ke yo di yo, chita ansanm pou nou reziye nou, pou nou fè dè konpwomi, pou nou dakò pou nou pèdi, pou nou genyen, men pou nou avanse koz ayisyen an. Ebyen jodi an la a, se sa ki sanble ki fèt. Nou pa di ke konsèy sa li menm li pral yon solisyon. Men, li se youn nan aksyon ki pi bon pase tout lòt yo. Tande byen wi, yo tout pa bon, sa li pa bon tou, men pa gen yon lòt opsyon ki pi bon ke opsyon sa. Tout lòt opsyon, yo pwal mennen divizyon menm jan an, men sa, l ap gen mwen de divizyon paske gen plis moun ki fè pati de akò sa a. Se yon akò politik ki di ke mwen pwal dakò pou mwen siyen ansanm avèk ou paske peyi a kraze, nou bezwen yon fason pou nou rekòmanse. E se nan espri sa a ke konsèy prezidansyèl la li menm li kreye. Kòm mwen di n deja, li pa yon solisyon, men se sèl fason sa a nou kapab jwenn jodi an la a pou nou soti kote ke nou ye a. Nou pral kòmanse tande entèvansyon depite a. Depite a ki pral pale de poukisa li menm li sipòte akò a malgre li pa ladan l. E medam e mesye, sa li enpòtan. Ban m di w poukisa. Depite a li menm, li fè pati de yon pati politik ki rele An Avan. Se li menm ki lidè pati politik An Avan. An Avan pa siyen nan konsèy prezidansyèl sa la. Sa vle di ke An Avan pa t voye yon manm nan konsèy prezidansyèl la. Men malgre yo pa t voye yon manm, men y ap travay pou ke yo ka ede gwoup la gen siksè. Sa trè enpòtan. Ou pa janm tande bagay sa pami lè Ayisyen. Ayisyen gen yon kilti, si yo pa dakò avèk yon bagay, yo pral travay pou yo kraze l. Men, ki fè m renmen entèvansyon misye a, se paske li deklare, malgre ke nou pa fè pati di konsèy prezidansyèl, men nou ta vle ke yo reyisi nan sans la nou pral travay avèk yo pou yo reyisi. Sa se bagay serye. E se konsansis sa a ke n bezwen an Ayiti, ke nou pa janm jwenn nan. Medam e mesye, an nou tande ansanm entèvansyon Jerry Tardieu ki te fèt sou Magik 9, ki t ap reponn kesyon. E premye kesyon an, se èske ou te nan diskisyon ki mennen a konsèy prezidansyèl la? An nou koute sa ke l di. Pati An Avan te enplike nan tout diskisyon ki pou te rive nan yon konpwomi politik ki pou pèmèt peyi a soti kote l ye. Depi lè Ariel Henry te sou pouvwa, nou te patisipe nan diskisyon ki te fèt Kingston, Jamayik, sous les auspices du caricom. De diskisyon sa a, te vin genyen le groupe des signataires de Kingston ki te kontinye toujou ap reflechi sou meyè fòmil pou nou soti peyi a. Donk nou te fè pati de 6 regwoupman politik e opozisyon an ki t ap travay sou yon fòmil konpwomi politik. Donk depi lò nou angaje nan de diskisyon e anfèt nou te sinyatè tou nan yon pwopozisyon ke nou te voye bay caricom le 9 mas dènye. E nou konnen ke caricom te fè yon abitraj antre plizyè pwopozisyon, 3 ou 4, pou l te fè pwopozisyon fòmil konsèy prezidansyèl sa a jodi a e k ap fè aktyalite. Donk, wi, nou pa lwen diskisyon yo e nou toujou nan tout diskisyon kote ke yn fwa ke se Ayiti ki an deba e yn fwa ke diskisyon yo byen òganize, n ap toujou reponn prezan. Medam e mesye, ou kapab wè ke konsèy prezidansyèl sa a, li gen ladan l anpil pati politik, menm sa yo ki pa siyen oubyen patisipe ladan l dirèkteman. Paske ou pa kapab otomatikman elimine tout pati politik sa yo. Pou li fèt, w ap bezwen yon eleksyon ki pou chwazi yon prezidan, e lò l monte sou pouvwa a, pou ke li travay pou li restriktire peyi a. Men ou pa kapab otomatikman ekskli tout moun sa yo. Il est vrai, mesdames et messieurs, lidè sa yo pa t janm regle anyen nan peyi a. Nou tout konn sa trè byen. Se pa yon bagay ke nou pa konnen. Men pwoblèm ki genyen an, ou p ap kapab otomatikman mete yo tout deyò oubyen elimine yo. L ap mande yon pwosès. E konsansis sa li menm, se li menm ke Ayisyen t ap chèche. Kote ke plizyè pati politik, bon ou mal, pa gen pwoblèm, yo pral chita ansanm pou yo dakò pou nou avanse yon fason. Pou yo tout mete men yo nan pat la pou yo avanse. E kòm mwen toujou di, e m ap di l nan chak cho ke m fè, nou toujou genyen yon lòt chwa depi ke w kapab egzekite l. Yon chwa de koudeta, sa ke Viv Ansanm vle fè la a. Sa se yon chwa tou wi. Se yon chwa tou. Depi w kapab fè l, ou kapab gen siksè, ebyen ou ka fè l. E m sispèk Viv Ansanm vle avanse pou fè yon koudeta, e yo pral itilize zam yo pou yo touye tout rès yo. Si w ka fè sa, ou ka fè l tou. Sa se yon chwa. Men mwen menm, mwen santi chwa sa a li menm, se li menm ki yon pi bon chwa nan kondisyon ke nou ye la a. Anpil diskisyon t ap fèt depi lontan. Se pa jodi an la a, se pa caricom ki soudènman parèt, an nou fè yon konsèy prezidansyèl. Non, se pa sa ke l te ye. Se yon ide ki la depi lontan. E gen anpil pati politik ki prezante ide sa yo. E avèk bagay sa a, yo fòmile pou yo kreye konsèy prezidansyèl sa a ke Ayisyen yo rele koulèv 7 tèt la. E li pral pale osi pou l eksplike ki fòmil menm ki nan konsèy prezidansyèl la. Fòmil konsèy prezidansyèl la se yon fòmil ki te pèmèt nou anvizaje yon pouvwa egzekitif ekilibre alepòk ke Ariel Henry t ap dirije peyi a pou kont li e san l pa gen okenn kontrepouvwa. Se la ke ide konsèy prezidansyèl la te soti. Natirèlman, nou menm nou te vle l 3 a 5 manm. Plis li gen manm ladan l, plis li difisil. E fòmil sa vin rete menm aprè ke Ariel Henry ale. Nou menm nou toujou di ke konsèy prezidansyèl la pa yon fòmil ideyal. Se yon enstriman de konjonkti, se yon bekiy li ye. Lè m di bekiy la, yon moun ou gen dwa gen yon pwoblèm, ou kase janm ou, ou bezwen mache pandan yon tan, ou gen yon bekiy ki ede w. Men se pa yon estrikti ki entanporèl, ki a lon tèm. Donk nou di ke se petèt la mwen pir, sa vle di li ki yon jan miyò pou nou kapab konble vid enstitisyonèl ki gen la. Paske reyalite a se ke depi dezyèm lendi mwa janvye 2020, nan pa fè eleksyon pou nou renouvle pèsonèl politik nou, nou vin pa gen pwovizyon enstitisyonèl pou nou asire nou ke peyi a rete sou ray konstitisyon lè gon bagay ki rive. Donk, anfèt, malerezman, se nan sitiyasyon sa a ke nou ye. E Konsèy Prezidansyèl la, pou otan ke li kapab respekte sa yo prezante nou kòm akò politik pou tranzisyon pasifik e òdone a, nou panse ke omwen sa ba nou yon pist e pou nou swiv, pou nou retire peyi a nan katchouboumbe. Paske ki di tranzisyon, di fèy de wout pou retounen nan nòmalite konstitisyonèl. Ò, gen anpil pwen ki nan akò sa a ke nou menm nou te toujou plede pou yo. Nou te toujou plede pou ke se yon solisyon politik enkliziv. Sa vle di ke nou panse ke ou p ap janm jwenn yon konsansis total e pafè, men fò w jwenn yon konsansis minimal e sifizan. Nou te toujou di ke premye minis ki pral genyen pou l asire tranzisyon an, se yon premye minis ki pou reponn a sèten kritè denpasyalite, de konpetans, de konesans de ladministrasyon piblik, de kapasite de konekte, de kominike. Youn nan pi gwo pwoblèm ke Ariel Henry te genyen, li pa t konn kominike, li pa t ka kominike, e nou te souvan gen enpresyon ke l ap viv nan yon bil, sa vle di sa l ap viv la pa makònen avèk sa pèp la ap viv la. Donk tout sa yo, se de bagay ki enpòtan pou nou ke nou retwouve nan akò la. Byen antandi, pandan ke nou soutni fòmil sa, se pa yon chèk an blan. N ap rete veyatif, n ap rete vijilan, e menm jan ke nou ap ankouraje e swete ke yo reyisi a, se menm jan ke depi yo deraye, y ap jwenn nou anfas yo pou nou remete yo sur le droit chemin. Medam e mesye, langaj sa a, se yon langaj pwodiktiv. Yon langaj ki montre, malgre mwen pa fè pati di konsèy prezidansyèl, men mwen se yon Ayisyen. Mwen se yon lidè. Mwen pwal fè sa ke m kapab pou m ede yo a gen siksè. Men m pa ba yo yon kat blanch nan yon sans pou yo fè sa ke yo vle. Men n ap fè sa ke n kapab pou nou sipèvize, pou asire nou ke yo akonpli pwomès ke yo fè a. Medam e mesye, tande byen. Mwen menm pèsonèlman, mwen pa di ke konsèy sa li menm se solisyon peyi Dayiti. No. Se pa sa ke li ye. On peyi ki pase 200 e kèk ane nan divizyon, nan kraze zo, nan piye, nan yon sistèm vrèman ki abiziv, nan yon sistèm vrèman ki pa bon, ou pa ka espere toubònman moun sa yo, menm moun sa yo, yo chanje sa ke y ap fè a. Se pa la ke m ye ditou. Kote ke m ye, se yon kòmansman. Se yon kote ke nou aprann pou nou travay ansanm. Nou aprann pou nou travay ansanm. Paske si kilti sa li menm, li pa etabli pami lèzayisyen, kèlkeswa moun ki sou pouvwa a, li p ap kapab chanje peyi a. Ban m di nou yon bagay. Yon sèl moun pa kapab chanje yon peyi. Menm lè l pran pouvwa a, menm lè l itilize fòs pou l rete sou pouvwa a, sa li pa yon solisyon. Paske moun sa li menm, l ap toujou bezwen fòs pou l ret sou pouvwa a. Mwen konprann gen anpil moun ki dakò avè l, ki di, pito ban nou sa a. Men medam e mesye, kèl jan de vi, ki kalite peyi ke w pral kreye avèk yon bagay konsa? Lè w mete yon moun sou pouvwa a avèk fòs, e moun sa li menm kounye a la, li pral itilize fòs pou l rete sou pouvwa a. Li pral touye ènmi l pou l rete sou pouvwa a. Daprè ou menm, ou panse sa se yon pouvwa? Ou panse sa li pral dire pou yon peyi? Non! Paske le moman ke moun sa li menm li mouri, oubyen yo retire l, peyi sa a tounen bak nan menm sitiyasyon ke li ye a. Se sa ke m vle fè moun yo konprann, yo pa ka konprann nan. Se pa pou entèl oubyen kont entèl, men alafen sa k pral rive apre entèl? Hum? Lòske entèl fin moute sou pouvwa a, kisa l ka fè vrèman? Kòman l pral ini peyi sa a? Paske dabò, yon moun ki moute sou pouvwa a inilateralman, li gentan kreye miltip dopozisyon. Donk, pou moun sa kapab rete sou pouvwa a, l ap bezwen gen yon fòs ekstraòdinè pou l touye. E otrejou, m te fè n konnen, m kwè yè m t ap pale, m esplike nou, Duvalier te rete sou pouvwa a nan fason sa a. Fò l touye anpil moun. E malgre l fin touye anpil moun, gade peyi a jodi an. Paske l pa t ka chanje l vrèman. Paske l pa t ka chanje l vrèman. Paske frè m ak sè m ayisyen, se pa konsa peyi chanje. Se pa konsa peyi chanje. Yon peyi dwe travay lòske gen yon konsansis pami pitit li pou yo viv ansanm, pou ke yo aksèpte pèdi ti moso, genyen ti moso pou avanse peyi a. E an respektan lè lwa ki etabli. Se yon akò politik ke l dwe ye. Yon grenn moun p ap kapab chanje peyi a. Moun nan ka monte sou pouvwa a, kounye a la anpil moun ki te sipòte l kontan. Kontan pou yon ti tan. Pou yon ti tan. Paske apèn ke l monte, otomatikman, opozisyon leve. E ban m di nou ankò, mwen t ap koute anbasadè Frans k ap pale, medam e mesye, m pral pale sou li. Koute sa ke l di. E sa ke l di yo, li antre dirèkteman nan sa ke m ap di la a. Ou p ap kapab kenbe pouvwa a oubyen chanje peyi a inilateralman. Ou ka kenbe pouvwa a pou yon ti tan, men li p ap dirab. Peyi Dayiti pral tonbe nan menm eta ke l ye a. E m toujou di nou sa, Ayiti gen koudeta pase tout peyi. Se sa k fè l nan eta ke l ye a. Se koudeta, medam e mesye, ki mete Ayiti kote l ye la a. Koudeta. Paske koudeta ki sa ke l ye? Yon gwoup pa sousye de lòt gwoup. Yo pran pouvwa a. E kounye a la yo pral fòse tout moun pou aksèpte sa ke yo vle a. Ok, li p ap mache. Konsèy prezidansyèl la li menm, gen moun ki ka di frè Abner se menm bagay la ke l ye. Men non, li pa menm bagay. Paske ladan l, ou genyen anpil pati politik. Ou gen tout pati politik sa yo. M konprann mes frères et sœurs, gwoup sa yo li menm, moun sa yo ki ladan l lan, se ansyen moun yo. M konprann sa. Se pa jan de solisyon sa m ap chache nan men yo. Sa m bezwen, se ke yo kenbe mo yo, yo òganize yon eleksyon pou nou chwazi yon lidè, kèlkeswa moun ke l ye a, pou ede peyi a a tranzisyone sou mach konstitisyonèl. Men li pap mache avèk yon moun, li pap mache avèk lè bandi, Ayiti pwal nan menm sitiyasyon ke li la e menm pi mal. Yo te poze Jerry kesyon mande l poukisa yo mete tout moun sa yo nan konsèy prezidansyèl la. An nou koute jan ke l te reponn. Se pa yon bagay ki soti nan yon panye. Te gen yon refleksyon ki fèt depi sou Ariel Henry pou nou wè kòman nou te kapab, an kèlke pa, ekilibre yon pouvwa paske Ariel Henry pa t konprann ke li pa t Henry Christophe kòm wa. Sètadi ke yon tranzisyon, yon pouvwa fèt pou gouvène, pou l mete yon sosyete e pati politik yo an konfyans. Poukisa pati politik yo? Paske yo pral nan eleksyon. Donk, si w nan yon fas a fas a pati politik yo, a sosyete a, w p ap reyisi tranzisyon. Donk, ide sa a, se te pou gen yon egzekitif ekilibre. Mentnan, kòman l fè rive 7 jiska 9? E fò n di bagay la jan li an, se yon fòm danomali kanmenm. Paske ideyalman, se yon konsèy ki ta dwe gen 3 manm, petèt jiska 5 manm. Nou menm, se sou sa nou te mize. Men caricom li menm te deside kòm fasilitatè de la kriz pou l pran an konsiderasyon 2 ou 3 pwopozisyon ki vini de 2 ou 3 regwoupman politik reprezantatif an Ayiti. Donk lè yo fè abitraj la, se kòm si yo fè yon bagay pou yo akomode pi fò nan aktè yo, pou yo jwenn yon fòmil ki daprè yo menm ki pi konsansyèl. Se petèt vrè, gon enklizivite, men sepandan tou nou konnen ke w ap peye yon pri pou efikasite. Poukisa? Paske an Ayiti, Robenson Geffrard ou konnen l byen, nou pa gon kilti de konpwomi, nou pito gon kilti de konba. E jodi a ki vle evolye vè yon kilti de vyolans. Donk, l ap difisil efektivman pou genyen de aktè politik, de aktè politik diferan ki antann yo. Sepandan, nou rete kwè tou ke yo gon opòtinite istorik e inik pou yo pwouve ke yo kapab elve yo odsi de la mele epi pou yo reponn a defi sa a ki devan yo, paske jodi a yo pran yon risk kalkile, men fò yo konnen tou ke y ap genyen pou, y ap genyen listwa k ap jije yo, y ap gen yon sosyete k ap gade yo, e m panse ke si yo montre ke yo pa nan hing hang, yo pa nan batay, e ke an kèlke pa yo bay, m kapab di lekzanp sou kòman nou menm Ayisyen ki nou youn pa pale ak lòt, yo kapab yo menm, kòm elit politik, fè yon egzèsis de gouvènans kote ke yo mete Ayiti dabò, kote ke yo restore sekirite, kote ke yo fasilite yon refòm konstitisyonèl, kote yo lanse yon konferans nasyonal, kote yo fè yon lwa elektoral ki modèn, kote nou fè yon CEP ki pa gen fòs kote pou n al nan eleksyon, m panse t ap yon bèl bagay, e sa tout Ayisyen ap tann. Caricom li menm ki se yon medyatè pami lè gwoup ayisyen, te vle pou nou gen plis enklizyon. Sa vle di ke plis moun, plis sektè, plis òganizasyon patisipe nan konsansis la. Paske nou pa gen yon gouvènman, nou pa gen lwa, nou pa gen anyen, men plis moun dwe vini pou yo dakò se sa ke nou pral fè. E sa se li menm ki rele yon akò politik ke tout moun patisipe ladan l. E avèk akò sa, nou va gen chans pou nou avanse. Paske, medam e mesye, kòm li di, Ayiti pa genyen yon kilti de konpwomi. Ayiti pa gen yon kilti de konpwomi. Sa vle di, Ayisyen an li menm, lè l negosye, se sèlman sa l vle a ke l konsidere. Li pa konsidere sa lòt moun vle. E se konsa pèp la li menm li ye. Se konsa politisyen an li menm li ye. Paske, medam e mesye, se nan nou mesye sa yo soti. Nou pa kapab retire tèt nou nan fòmasyon dè politisyen. Yo se Ayisyen. E lè w ap koute jan de konvèsasyon sa yo, li osi fè w panse reflechi. Se kilti nou an ki rann nou nan eta nou ye a. Si n ta vle fè yon koudèy ann Afrik, nou kapab wè ann Afrik se prèske menm bagay la ke l ye. Se divizyon, se koudeta, se avèk fòs pou yo rete sou pouvwa. An se sans, demokrasi, li pa fèt pou nou. Paske swa ke nou gen yon moun ki toujou ap ban nou kout frèt, k ap fòse nou fè yon seri de bagay, oubyen bagay la kraze. Men nou pa kapab dakò lòske se moun sa ki gen tou pa l pou nou tann li pale. Bon, m ka di w se senp, bon, bon, wè. Menm nan konvèsasyon, m ta vle w koute Ayisyen k ap pale. Silvouplè, fè eksperyans sa pou w wè. W ap mennen yon konvèsasyon avèk yon Ayisyen. Li toujou ap pile pye w. Li pa janm ba w chans pou pale. Si w konn se manti m ap fè, eseye teste l. Petèt, ou sitèlman abitye avè l, ou pa ka wè sa. Men li difisil pou w mennen yon konvèsasyon avèk yon Ayisyen. Difisil. Paske Ayisyen pa konnen pou l chita, pou l tann ou fini, pou l koute sa ke w di a, pou l bay repons. No! W ap pale, l ap monte sou ou. Li pa vle w fini. Paske selon li menm, li pa ka lèse w fini paske sa ke w ap di a li pa menm ba l enpòtans. Se pa l la l vle w koute. Se konsa Ayisyen an ye. Se yon kilti ki dwe chanje. E sa li pral fèt nan edikasyon. Kominikasyon, se yon echanj lide. Si m ap pale avè w, fò w ban m chans pou w koute sa m ap di a, pou w tande sa m ap di a, pou w ban m yon repons. E lè ou pral pale tou pou m chita pou m koute w, pou m tande sa w ap di a, apre sa pou m ba w repons. Men m pa kab monte sou ou, m ap koupe w. Sa pa sa pa sa yon bagay respè. Se konsa Ayisyen an ye. Nou pa gen yon kilti kote ke nou kapab negosye. E sa li menm se yon pwoblèm total ke nou genyen ki rann nou nan kondisyon ke nou ye a. Nou pa respekte opinyon lòt moun, sa ke nou kwè a se li menm ki verite, e nou pa bay moun nan chans pou l eksplike l paske n tou prè pou nou eksplike santiman pa nou. E se sa ki pwoblèm nan. Pafwa, Ayisyen an olye ke l dakò avè w, l ap di betiz, l ap di pawòl vilgè pou kapab kontrekare w paske li pa gen agiman. Paske l pa kapab fè yon agiman. Donk, medam e mesye, Caricom ki te yon medyatè, yo di ke li ta pi bon plis moun ke nou genyen ki siyen ladan l, se plis ke l ap pi bon. E sa li menm, se li menm ki kreye osi yon anomali, paske li difisil pou Ayisyen travay ansanm. Donk nou swete, jodi an la a, ti konsansis sa k kòmanse la a, kapab ede nou a kòmanse etabli yon fòm de kominikasyon, dyalòg antre lè Ayisyen. E mentnan l te pale osi de lòt chwa ke nou genyen yo. Paske se pa sèlman e konsèy prezidansyèl la ki te pwopoze, gen lòt toujou. Men poukisa se sa ke yo te pran, yo pa t chwazi al nan kou de kasasyon? An nou koute Garry Tardieu ki pral ban nou repons poukisa yo pa t chwazi osi kou de kasasyon an. Nou wè ke chak gen pwoblèm pa yo. Te gon deba sou la cour de cassation. Se vre. Men l gen pwoblèm tou paske di moman ke w pral chwazi yon jij nan kou kasasyon, ou pral gen tout klas politik sa a tou ki pral yon ti jan kanpe anfas li. Poukisa? Paske genyen ki pral di w e tèl jij te mal nome. Genyen ki pral di w tèl jij te byen nome men prezidan ki te nome l lan te fè l pa patizan ni politik. Epi sa w tande a pral gon gwo diskisyon e nou p ap janm soti pandan ke wobinèt san an louvri e ke Ayiti ap peri, peyi a ap depafini. Donk, an kèlke pa, s on desizyon difisil, men s on desizyon pou n pran, paske lè n peze avantaj yo avèk danje yo, e s on risk kalkile sou lavni, men wout sa a nou panse se li menm ki ofri nou posibilite pou nou egzekite yon fèy de wout ki genyen anpil nan bagay ke nou menm nan Ann Avan n te toujou mande pou nou reyisi tranzisyon sa a. Tout opsyon ke nou ta genyen yo, yo gen pwoblèm pa yo tou. Paske tande byen, objektiv konsansis la, se ke nou tout ansanm nou sou tab la. Nan sans sa a, Kou de kasasyon an, kòm li di w deja, li menm tou li gen pwoblèm pa l. Paske jij sa yo ke yo vle nome a, se jij ki deja konteste. Gen plizyè moun ki deklare ke jij sa yo, se tèl prezidan, tèl pati politik ki te mete yo sou pouvwa, nan sans sa yo pa gen vrèman objektivite. Donk ou deja wè, si yo ta fòse bagay sa, li pi mal ke yon konsansis prezidansyèl la. Paske gen mwens moun, sa pral ban nou yon pouvwa ki pa balanse. Donk ou kapab wè nenpòt sistèm, nenpòt mouvman ki pral chwazi yon grenn moun pou mete sou pouvwa, li p ap reyisi. Paske elit lan, Klas mwayèn nan, politisyen yo, yo p ap sispann paske w chwazi yon moun. Yo pral leve tou. E se sa fè ke m di nou, sèl fason pou nou kenbe moun sa yo an soumisyon, se touye yo. Men èske pèp ayisyen pare pou l fè jenosid? Èske nou pare pou nou fè yon ben de san? Si nou pare, pa gen pwoblèm. Sa se yon opsyon tou. Men mwen m santi kounya la a, gen twòp emosyon, gen twòp moun k ap pale bagay ke yo pa konnen, gen twòp moun k ap pwopaje de fo enfòmasyon. Pèp la bezwen chita, panse, e si pa aza konsèy sa a li menm li ta enstale, pou pèp la chita pou l travay avèk yo, pou ba yo yon chans pou yo reyisi. Men pa kontinye ap lage tè nan manje a, e lè l kraze pou nou di, oh, nou te wè sa pou yo. Non! Kisa ke w fè pou kontribye? Se posib li te kapab reyisi, men paske nou deja ap kraze l avan menm ke l kòmanse, li p ap regle anyen. Donk, sa li menm, se ide sa yo ke m panse ki te kapab travay. Li osi pale de kisa peyi a bezwen. An nou koute sa ke li te di sou peyi a. Tout sa n ap viv la la, se paske gen yon vacuum tou, donk gen yon appel d'air, donk gen pwoblèm ki lye a la sécurité. Donk fòk tout bagay sa yo mete an plas, fòk peyi a genyen yon konsèy prezidansyèl fonksyonèl, fòk l gen yon premye minis ki pran fonksyon, fòk l gen yon kabinè ministeryèl konpoze de teknisyen, de patriyòt, de sitwayen angaje ki soti pou yo sakrifye tèt yo pou peyi a, ki pou angaje yo e a egzekite yon fèy de wout ki pou fè nou soti nan katchouboumbe kote nou retwouve nou la. Peyi a bezwen yon gouvènman konsansis, kote ke nou tout ansanm kapab travay pou nou avanse peyi a. Paske si nou pa wè l konsa, Ayiti ap toujou nan batay. Mwen konprann li pa fasil pou chanje opinyon yon moun. Paske kwayans lan jodi an la, se ke viv ansanm kapab ban nou